m pa gen kontwòl patnè a non. Kiyès sa, kiyès sa? Roger menn, depi maten bagay sa yo, kòm misye te di l gen pou l pase sou plas la la, bagay sa yo, m pa gen kontwòl li menn. Misye te pale avè w deja menn? Monchè, m pa pale a misye depi kèlke jou non menn. M pa konn sa k pase misye jodi a, fòk misye nou fò m te ka kwaze a misye la. Sa k te pase misye menn? Waw, m pa konnen, ou konn nèg sa yo mafya yo, y ap met may nan lari a, se sou sa yo viv. A manti wi, nèg sa yo nèg may yo wi, papa. A sa k ap pase menm non. Pou sa, se yon nèg m byen renmen, se yon nèg m pè l baz. Non, w pa pè misye monchè, misye nèg lari a. Misye gen twòp may baz. Misye gen twòp may. Nèg Pòtoprens yo di w baz. Chaje man. A serye wi men. Oh, oh. Sa gen santral? Oh, original. Sa gen design mix. Sa gen menm. An ba nou mesye. Ah, nèg a di a, chita nou patnè. Ah, ou lage ou pa tcheke nan dlo menm. Ah, ou konnen, sa vle di depi ou konnen depi m poko manje, m pa ka vin nan baz menm. Ou konnen fò m manje avan. Èske ou poko pran menm? Ah, depi maten la, sou figi m ye. Sa k pase menm, sa k pase? Ah, sa vle di m pa t gen yon klou. Sa vle di se bwèlta m bay, m resi fè 50 goud. 50 goud la menn, sa vle di m achte yon fon spageti e 20 goud chabon. Lè m panse m pral byen pase, lè m al gade m pa gen lwil. Wè sa m di w la? Sa vle di, m panse avè nou, m konnen se afè pa m nou ye, se zantray mwen nou ye menn. Men kote w te met lwil la menm, piga? E rat ki pran l non patnè? Bon, sa vle di m pa konnen menn, sa se m wè lwil la fini. Kèt menn. Sa vle di, m panse avè nou epi m tcheke nou la, m gade si n te ka jere m yon 15 goud pou m al achte lwil la epi pou m al fè espageti a. Epi si n ta vle tou, nou ka al avè m pou nou manje ansanm. Non monchè, nou gen dwa gen anpil aktivite ou menm tou. Pa gen pwoblèm, m ka jere w 15 goud la. Hey, ah, ok, atis. Sa fè m di byen men. Non, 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 non. Oh, misye w ap bay kòb men. Ou pa konn sou ki misye viv men. Misye w ap bay kòb baz. Misye di w konsa, tande byen. Misye di w li gen 50 goud. Kounye a ou pral gen sèl 15 goud nan pòch ou pral bay misye. Li gen, l achte chabon, l achte fon espageti, kòmsi li pral byen pase. Ou menm sa ou pral gen nan men w pral bay misye. Nèg sa yo, nèg Pòtoprens yo ye baz, e sou sa yo bay, e sou sa yo viv nèt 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 nèt. Bay moun Ah, monchè, kite m bay nèg la. Hey, non, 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 non. Kòm nou toujou ap trip ansanm, ou ka panse se sou trip mwen ye. Bagay serye menn. Ou wè la sèlman gwoup pat la ke mwen sèlman la. Ou ta pri m anpil menn. Ou ta pri m anpil. Bon, sa vle di, men anpil respè, sa vle di, kòm e paske m konn tèlman baz avè nou, kounya lè m gon pwoblèm, nou pa ka ede m. Men ok, mèsi, anpil respè. Ah, monchè, mwen renmen ede moun ki pa kapab, baz. Men si w gentan di w gen tout jan de kòb sa, anpil love, wi. Anpil love. N ap tcheke, men. Alèz, men. Yo, sa misye panse, kòmsi misye panse l pral bon sou nou, bagay sa yo. Touye l la, w ap wè mouda l anba grenn li plen kòb. Ah, wè, nèg mafya yo, anba grenn li ki dwa gen kòb, wi. Kou sa p ap pase non, atis. Kèt, men. Misye poko gen level pou mwen. Ah, men sa n ap fè, men? Ann deplase non, men. Ann fè l, men. Ann ale, men. Ann ale, men. Mesye, pou jan nèg sa yo alèz avè m, pou jan nèg sa yo toujou ban m bèl dan lè m genyen, e nèg yo toujou tcheke m, e m toujou jere nèg yo, e pou jodi a m bezwen nèg yo, en, sa vle di nèg yo fè kòmsi yo pa rekonèt mwen. 15 goud sèlman m bezwen nan men nèg yo, epi nèg yo di yo pa genyen, lòt la menm l ap ban mwen, e nèg ki pi bon patnè m lan, e misye k di nèg la pa ban mwen, o, sa vle di m gen espageti, m gen chabon, li menm li pa gen anyen menm. Mesye, aah. Ou anba bagay sa yo, ou pa kanpe sou anyen bagay sa yo mèt la, m poko pran anyen menm. Bon, ou konnen m toujou la pou nou mesye, sa vle di, bagay la e konsa l ye, jèn kore jèn, ou konprann. Lè m bezwen m ka jere nou, lè m bezwen tou pou nou ka jere m. Atis, fè m kado 100 goud sou ou non menn, paske depi maten m poko pran anyen bagay sa yo la, e m pap tèlman rete non, e pou m ta tcheke yon bagay devan la menm, al fè yon pla devan an menm. Ebyen kòm misye avèw menn, sa vle di m ap jere nou 200 goud, sa vle di n a jere may nou. Ah men, fò e kout a ou menm wi apa. Non monchè, sa vle di. One love wi brother. Yeah, pa M tou pa rete non baz, m al wè kote m fè l la bagay sa yo. Pil respè. Yeah, n a kwaze. Mesye, Black Boy di w nenpòt sa k rive w, se yon leson e tou aprann de li. Men mwen aprann anpil bagay. M aprann anpil bagay. Sa vle di, se lè w pa genyen pou w wè kiyès ki zanmi w. Epi, lavi goes on.